Psaume 127. Que le Seigneur nous bénisse tous les jours de notre vie. Amen. Sa k ap fèt, sa k ap fèt, hey, sa k ap fèt, sa k ap fèt, hey, sa k ap fèt, sa k ap fèt, se Ketika li ye. Sa k ap fèt bèl moun mwen, mwen se Ketika, Ketika Elmira pou moun ki pa konnen m yo. E jodi a m tounen pou nou avèk yon lòt videyo. Sa fè lontan ke m pa vini chanèl lan, but anvan mwen kòmanse eksplike nou poukisa ke nou pa wè m, m ap mande nou pou nou eme, kòmante, pataje chanèl la avèk fanmi w, avèk zanmi w, pou li ka vin pi gran. E m ap di w mèsi bokou paske w te klike sou videyo sa. So, rezon pou lakèl ke nou pa wè m sou chanèl lan, se paske mwen t ap travèse yon moman ki te vrèman, vrèman di nan lavi mwen, yon kote mwen pèdi yon moun ki chè pou mwen avèk fanmi mwen. E sa te pran anpil, anpil, anpil bagay sou mwen paske nou, fanmi nou vrèman piti e nou vrèman close youn avèk lòt. E pou tande ke yon moun ki jwe yon wòl enpòtan nan fanmi an konsa ki pral mouri, gen yon diferans ki genyen lè w konnen moun nan pral mouri, w ap panse chak jou kilè k ap dènye lè avèk yon lè moun nan leve epi w tande li mouri oubyen yo tiye l, se yon lòt bagay li ye. E imajine w ke sa, depi lè w konnen, depi lè w konnen sa k ba l rive an, l ap manje w kòmsi piti piti. M pa konn si nou konprann sa m di an. So, e sa k fè ke nou pa t vrèman wè m, m te manke enspirasyon, m te manke fè anpil bagay tankou la, m te just kòmsi dezole paske dèfwa ou konn santi kòmsi like ou anvi fè yon bagay, but ou konnen ke w pa gen pouvwa pou fè yon bagay paske Bondye pa ba w sa, paske nou konn bagay lan. So, e sa k fè li vrèman enpòtan pou mwen eksplike nou ke kòmsi gen bagay pou nou fè, tankou nan bagay sante, kijan pou kòmsi pwoteje tèt ou, e mèt kò veye kò, paske Bondye ban nou kò nou, fòk nou konn kisa n ap met nan kò an, kisa n ap manje, kisa n ap bwè, pou nou pa gen pwoblèm pi devan, ou konprann sa m di nou an. So, e poutèt sa, kòmsi li enpòtan pou m vini eksplike nou poukisa m pa t la e mwen fòme nou tou kijan pou nou rete an sante, ok? Paske nou youn pa, nou youn k ap gade m nan, nou youn pa gen garanti ke demen si Dye vle oubyen aswè a menm, mwen kou m fin fè videyo a, kou w fin gade videyo la, ke n ap kanpe. So, ou konprann se sèl Bondye ki, se sèl Bondye ki konn sa. So, e poutèt sa ke li vrèman enpòtan pou nou menm Ayisyen espesyalman ke nou pa renmen al kay doktè, ke li vrèman enpòtan pou nou kòmanse al kay doktè, al fè tchekòp. Ou konprann, depi tèt ou ap fè w mal, souvan al kay doktè. Tankou depi gon bagay nan kò w ou wè k ap pede fè w mal anpil, e pou w toujou ale, pa fè neglijans, paske lè w fè neglijans, ou fè neglijans avèk lavi w, paske lavi w pa ka achte l nan mache, lavi w vrèman presye e enpòtan. So, se nou menm, èt imen, ki sipoze kòmsi veye, veye bagay sa yo. Jan pwovèb la di, se mèt kò k veye kò. So, nou konprann sa m di nou an. E m ap di tout moun ki fèk abòne a chanèl la, m ap di nou mèsi bokou. Nou konprann, mèsi bokou, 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 bokou. E nou p ap regrèt, e ke pou 2019 la, m ap swete nou tout yon bòn ane, paske m pa janm met videyo, so premye videyo m ap mete pou nou la pou 2020 an la, anvan, pou janvye an la, anvan l fini, hopefully m mete li pou n ka wè li. E kisa ankò m ap di nou? M ap di nou konsa ke mèsi pou sipò, pou tout moun ki te ekri m sou Instagram pou yo te di m konsa, men kondoleyans e tout bagay sa yo. E m ap di w pou toujou di moun ou renmen an, ou renmen l. Pa tann kòmsi, pa tann aprè 4, 5 jou w ap ekri moun pou w ap pale. Ou konprann, moun ki enpòtan avè w yo, make sure leve w di yo konn yon bagay m renmen w, paske ou pa garanti ke aswè w ap antre lakay ou. Ou pa garanti anyen avèk sela. E m ap tou pwofite vini avèk mesaj sa. Se dènye tan, anpil, anpil moun Ayiti mwen konnen sa, mwen ka di m afekte a sa tou, paske mwen gen moun pa m ki mouri ladan l. E anpil moun Ayiti ke m konnen ap fè de seri de maladi, tankou maladi ren, k ap fè maladi kòmsi maladi kè, maladi e kansè k ap ravaje lemonn, espesyalman an Ayiti kounye a, paske anpil koz nou menm kounye a, se dènye tan nou plis enpòte ke nou fè lakay nou, e dèfwa lè w enpòte manje sa yo gen k konn ekspire, gen k pa bon, epi li n ap konsime, epi tou nou toujou ap boule kawotchou, tout bagay sa yo, pa gen yon bagay ou pa fè nan nati lan ki pa kòmsi vini avèk yon bagay pou ou. So, m ap mande nou pou nou fè atansyon, pou nou sispann ak bagay sa yo. Si nou ka manje plis manje òganik, lè m di òganik lan, manje ki pouse nan peyi w, ou konprann, manje ki pouse nan tè a menm pou manje, pa manje kòmsi manje yo voye ba nou, paske nou pa konn konbyen tan manje a la, nou pa konn kisa met nan manje a. So, li vrèman enpòtan pou nou menm Ayisyen kòmanse wè sa tou. kòmanse panse a sa. Achte plis diri peyi, ou konprann, achte plis poul peyi pou n manje. M konnen peyi an di, bagay lan pa fasil, m t al nan peyi an pou 2000, e kòmansman ane an m t ale, m pa t fè videyo paske m pa t gen kòmsi nan tristès mwen te ye a, m pa wè mwen te ka kenbe yon bwa kamera pou m ap filme tout bagay sa yo. So, m te rete nan mwen menm, m te rete pèsonèl avèk sa, pèt sa. So, e poutèt sa mwen vle pou nou tout k ap gade m nan la, pou nou kòmsi pran sante nou oserye, pa kite neglijans kòmsi fè se rezon sa ou mouri anvan lè. Si w ka viv pou 10 an, travay pou viv pou 10 an, kòmsi pa manje vye manje k ap fè w kòmsi mouri nan 7, 6 an, 8 an, nan lè w te sipoze rete an. Paske mwen, m ka di m pèdi yon moun, m ka di m pèdi yon moun, tout fanmi an pèdi yon moun ki chè, ki enpòtan, yon poto mitan, yon fanm ki gen fanm nan fanm li, yon fanm ki konn sa k rele fanmi, yon fanm ki konn sa k renmen, yon fanm, m pa ka dekri, m pa ka dekri kisa m pèdi an. But si m ka sove 10 moun, m ka sove 10 moun. Yon moun, si w santi w malad, ou santi yon bagay ap fè w mal, toujou al lopital. Mwen menm tou, m te gen defo sa, defwa m gen pwoblèm, m pa renmen al lopital, m toujou ap bwè te. Te enpòtan, se sèt, but lopital la enpòtan paske Bondye kreye doktè avèk enfimyè, avèk tout moun ki k ap travay tankou nan lopital yo, pou yon rezon, paske Bondye pa ka la avè nou fizikman pou li ban nou tretman, so li bay moun yo e konesans pou yo ka fè bagay sa yo. So, e sa m te pote pou nou, e sa m te vle vin di nou, m ap di nou mèsi bokou paske w gad chanèl lan, ou abòne avè li, ou toujou kòmante, e mèsi paske w toujou ap tcheke sou mwen sou WhatsApp, pa sou WhatsApp non, sou Instagram avèk Facebook pou w ap ekri m, pou w ap di m Ketika kòman w te ye, kòman w ye la, m pa tande w, m pa wè w, tout bagay sa yo. Ou konprann? So, e sa m pote pou nou, m ap di nou mèsi bokou anpil e je vous aime e. Non, non. Nou konnen m pap janm fè sa, sa pa nan karaktè m, m pap janm fè sa. Men ti moun nan pati pou l touye m wi. Monchè, m te di nou, m te di nou anvan fè Nan kisa li? Li ka fè l avèk yon jèn parèy li. Men se pa posib, se pa posib. W ap gen chans non devan m avèk pitit mwen. M pa play, m pa. Mèsi bokou. N ap wè yon lòt videyo ankò. Bye. Mèsi.